kòb sa ye menm? Ou konn di 30 la tande. Monchè, m pa gen kontwòl ou menm non nan bouk la. Ou konnen sa la monchè. Ah bon, mwen, m konnen depi m wè w lan ri sa la, m konnen m di l depi m pa wè w, m konnen lan liy sa menm m ap jwenn ou paske m konnen lan liy lan la ou rete. Bon, jodi a la m di bon, pandan m lan liy lan la, m di m pral gen yon bagay la. Kounya m di ba m pase m wè si m wè w lan liy lan e m konnen lan liy sa ou pa janm pa la. Oya, sa k regle menm? Ou konnen m trè byen gras a Dye. E sa, e sa. Kouzen, ou pa jwenn, ou pa gen nouvèl pa li? Monchè, kouzen, bay yo mande, kouz mwen mande chè. M gen nouvèl Darline. Pwoblèm ki pase, kouzen depi m soti ka Darline nan, pastè a nou t ap di yon fo pastè a, gen yon bon pastè wi. Depi n sot kay Darline nan nou sot priye a, nou te envite pastè a, pou pastè a lave nou konnen sekirite a pa t ap kite n antre. Depi m sot priye avèk Darline nan, oh, depi avanyè Darline ap rele m, oh Sifwa, epa m pa wè w, epa m pa tande w, sa k pase epa w pa janm pase? M di ah, n ap wè. Men jodi a m te kwè m t ap gentan al kay Darline nan, men m gentan wè m p ap gentan, m di donk, m p ap ka ale, m p ap ka ale non, men kanmenm. M panse nan semèn, an m gade, semèn k ap vini kanmenm, m ka pase kay Darline nan. Ou konprann? M ka pase kay Darline nan e Chandaline tou. Bon. E Chandaline depi avanyè a tou m pa wè l tou non. Bon. Bon, ey, ann pale. Epi avanyè m bliye pou m te di w sa. Chandaline avèk yon pakèt fèy nan men li. Epi m tande l te levanjil. Li pa t levanjil non, men donk pastè a te priye pou li. Li te geri, men li te di non sa pa p rete konsa. Epi gade lòt jou nou wè l avèk yon pakèt fèy nan men li. Chè, bay sa yo, bay sa yo mande a panse nèg. Pastè te di yon bagay, bay ankenn bagay pa pral fè Darline mal. Non bon, pastè a te di o non de Jezi tout bagay gate, ou konprann, pastè a te di o non de Jezi ke fèy lanmou lan tout gate o non de Jezi. Alò nou kwè nan pastè a, nou kwè nan Bondye tou, o non de Bondye, anyen p ap rive Darline, ou konprann? Donk, e nou kwè, pastè a nou te di l se yon fo pastè, men akoz de priyè sa a m sot wè pastè a fè la avan e kay Darline nan. Oh, oh, Sentespri moute pastè a, pastè a vole anlè, o non de Jezi, Satan tonbe. M di nan mèd, m di gade yon rans, m di epa pastè a vin pi rèd. Menm kote apre sa m di bon, e konsa bagay yo ye, menm kote apre sa m di bon. Non, apre sa m te vin ale, men m kwè trè pwochènman, nou gen pou nou pase kay Darline nan ankò. Bon, nou p ap tèlman rete, donk, nou prale, e si w wè Chandaline, di nou, di l Bondye beni l. E alò m konnen o non de Jezi, sa l vle fè a, sa p ap fèt. Konprann, m pa konn si w ap wè Darline tou, pou jounen jodi a. W ap di Darline, se Darline mande w si w te wè m, di l ou pa wè m non. Di Darline, m pa wè Sifra jodi a non. M pa konnen, w konprann? E pastè tou, bon. Alò, kote m al lakay la, la m kwè m p ap jwenn avèk yo. M p ap sòti deyò ankò, paske jodi a la. E daprè nou m wè w lan liy nan la, m di ban m pase salye w, sa k fè nou wè. Men apre sa, jodi a la, m kòm m wè lapli a pral tonbe tou, m p ap sòti non, w konprann? M pral repoze kò a yon kote. M priye Bondye pou Bondye fè tout bagay mache byen. Anben, kouzen, pòte w byen tande nèg. Pòte w byen. Anben, pa gen pwoblèm. Tchaw. Tchaw. M wè chalè anvi touye moun. Lè m soti a la, fò se pa yon kèk moun ap pase, si pa te ka pase la. Daline? Oh, Davi, kòman w ye cheri? M byen. Enhen, di m non, sa k ap fèt? Ou konnen m trè byen gras a Dye. Anhan, di m non, e Sifra? Ou konnen li trè byen gras a Dye. Ki sa k m pa wè avè l jodi a? M pa konnen kote l ye depi lè m te soti lakay ou a, m pa menm wè l. Menm jodi a. Ou pa wè l? Menm nouvèl pastè m pa pran. Ah, pastè konnen jen l ye la, li fè jen l ye? Oh, ok, Sifra gen lakay fanm li. Li pa gen fanm monchè. Ah, wi. Fò te t ap di m gen Satan sou mwen. M ap rele l nan telefòn, m pa ka jwenn. Ok. Ah, wi. Apre sa, tout bagay ok? Ok. Tout bagay ok. Dakò cheri. Darline, m ta pral fè enterè anpil pou sa m vini yon konfòme anlè a. Ok, ou gon konpwomis? Wi. Ah, men dakò cheri. Ciao. Ciao, amour. Dakò. Se sa k ap fèt? Mwen anfòm. Men wi, sa k ap fèt? Wi, apre sa, mwen lapli ap tonbe anpil. Wi, se bon, anndan mwen chalè anvi touye. mwen, m wè l se nan lapli m pral antre. Ou konn depi lapli ap tonbe, yon ti frechè kanmenm. Egzat, egzat. Sa vle di, ou gen dwa ap antre lakay la? Kounye a m pral antre wi. Enben ok, enben. Enben dakò, n a pale? Dakò, n a pale. Dakò. Sekirite sa travay tout lè? Tout jou, tout jou m travay. Travay la fin touye m. Tout jou m travay. Kòman w ye menm, Dale, sè m Dalinda? M anfòm, e ou? Kòman w ye menm? M pa pli mal. Wi, tout moun yo byen? On bagay m t ap ba w ba Daline pou mwen. On bagay ou t ap ban m ba Daline, ki sa l ye la? Ah, ou pa bezwen konnen, depi w wè m di w. Wi, men sa vle di, si w ban m on bagay bay Daline, paske m konnen m a Daline, nou pa alèz. Non, ou konnen, se yon moun ki ban m ba li l. Ok. Men lè moun nan ba w bagay la, li pa di w si w bay yon moun li bay Daline, si moun nan, si w pa ka lage l pou montre, si pou montre mwen menm ki sekirite a w ap ban mwen bay. Si w p ap ka lage l pou montre m. Non, m p ap ka. Ou p ap ka lage l pou m montre l. Si w pa kapab, di m non, m a chache yon lòt moun. M a pote l ba moun mwen ki te ban l lan. L a chache yon lòt moun, di l bay li bay. Ok, m pa gen pwoblèm, men sa vle di, tanke moun nan te ba ou, bay li, t ap ba ou pou ou te kapab louvri sa l pou moun wè sa k ladan l. Non. Wi, men sa vle di m pa konn si se de pyès li ye, paske kòmsi Daline avèk ou, e pa de moun ki byen, ki alèz, sa vle di kòmsi pou m ta pran nan men w, konbyen kòb w ap peye m pou m pran nan men w pou m bay li pou ou? Non, m pa t konnen si w t ap pran kòb nan men m. Depi w fin fè jwenn li pou mwen, epi ou konn telefòn mwen. M a peye w. Ok, m pa gen pwoblèm, sa vle di m ta renmen konn konbyen w ap ban mwen. Non, ou k ap di m konbyen kòb pou m ba ou, sa? Non, bon, kòm m p ap pran anpil, m a di m ta renmen yon ti kal kòb, a di lè sèvis la fèt, men m wè se yon bagay ki jirab li ye. Tanke pou m pran bagay, m se sekirite Daline, pou m pran bagay nan men w, ou pa alèz avèk li pou m ba li, men m pa gen pwoblèm, ke m ap bay li, men nenpòt moun k ap pase al kote la, ke m ap ka ba li, bay pou ou. Sa vle di, men, swa tous, si m pa ta wè, si m pa ta wè moun pou m bay li, men mwen ap ka bay li pou ou. Men m p ap pran anpil kòb nan men w, sa vle di, lò sèvis la fèt, m pa konn konbyen kòb. Men ok, pa gen pwoblèm non. Apre sa, kòm ou di ou p ap ka lage l pou m wè sa k ladan l, m blije pran li, men m pa konn e pou yon danje li ye. Non, se pa grav. M pa konnen, e pa grav? Ok. Byen, ok. Byen, m ale, m pa rete non. W ale? Byen, pa gen pwoblèm. Byen, ok. Fè jwenn misyon an pou mwen. M ap fè jwenn. Byen, ok. Sa vle di m pa konnen lè m fin fè jwenn misyon an, kilè w ap met kòb nan ban mwen. Ah, n ap gentan pale. Bon, fwa sa, m ap resi pran Daline atò. Depi kòmisiyon sa fin rive la, m ap fè sa byen pase. Mesye, fanm sa. Jan m Daline la bon fanm sa mwen bay Daline. Men, m ap bay fanm nan, men genlè e pa fyè pou m bay li. Paske m pa konn si se bon, kisa k nan fanm nan, si yon bagay ki pou touye Daline. Mwen m pap ka bay li ame pam genlè e pastè a ki konn chase maj lespri, konn chase satan, e pastè a m bay li. Paske m pap ka janm yon bagay konsa paske fanm sa menm mwen fanm nan nan menm m pè fanm nan. E pastè a ki pou konn tout bagay. Wi m ap bay pastè a, pastè a menm va kwape satan sa k nan fanm nan pou li bay, si li bay Daline e pastè a k konnen.